Hi guys, kòman nou ye? Se Daphné. An nou li ti komant sa ansanm. Depi w tande tout fransè sa yo, konnen fò pòm. Wi, an nou li sa ankò. Depi w tande tout fransè sa yo, konnen fò pòm. Hi! Mèsi pou komant ou. Verite wi. Verite, ban m moutre w. M pral voye pou ou kounye a la, ok? E fòm nan, fòm pòm. Kòman w te fè konnen? Fòm pòm wi, se verite wi. Kòman w te fè konnen? Wow! Mwen renmen komant ou. Anyways, abòne tande. An nou pare avè m pou m al legliz. Nou pre. Jodi a, n a mete ti wòb sa, ok, pou n al legliz. M pral mete ti bijou sa, ok. Mwen nan ti bling bling. Pa too much, but yon ti kal. Pral mete soulye, atann, ti soulye sa. Kounye a la nou pral mete valiz. M ap mete valiz sa paske li mache ak, ok. Kounye a la nou mete pafen, ok. Ti pafen sa mwen te achte sou TikTok Shop, so ou ka pase nan shop mwen an epi tou pran pa w la, ok. Li sanble konsa. Mwen renmen sant lan. Medam, santi bon. Waw, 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 waw. M a wè nou ankò.